Lele! Sa gen a nèg la la menn? Non Aki, misye fè m yon bagay m pa renmen. M chita anba l, l ap vini di kolòn. M di misye pa rele m konsa, l rete kolòn. Kounya la m kouri dèyè l pou m konn tap lan may li pou m kase tèt li. Wè, wè, wè. Kounya la lè l ap rele m kolòn nan, talè l ap met ti devan l. Kisa l ye la? Ti Jan. Mesye, mesye! Kiyès ki vòlè a la? Mande misye. Sa l vòlè pou ou menn? Misye vòlè yon kòb pou mwen menn. Yon 5 dola m rate a, e kounya la m pran l ou wè l ap kouri dèyè m konsa e. Wè, wè, wè. Atè a fè kòb. Si l te kòb pa w lan pòch ou l t ap ye. Sa k gen la menm? M la wi. Yon kesyon m gen pou w la wi. Pale non. Lele, èske ou pa konn ap priye? Epi, pandan w fè sa ou fèmen je w. Yon bann lòt bagay moute nan tèt ou. Wi, sa fè plizyè fwa bagay sa rive m. M konn ap priye la, apèn m fèmen je m, m di, èske vwazin nan ap fè manje? E de chantè pale. Pa rans kike isi mesye. Èske l ap kite m mwen? Enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Apre sa, ou ka wè m kòmanse ankò la, m di, èske mennaj mwen fidèl avè m? Wè, wè, wè. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Pandan n ap pale de li a, èske se pa avè yon nèg li ye? Lelele! Sa k ou prese konsa menn? Awa ki m nan misyon. On kesyon m gen pou w la wi. Ale non. Kòman w ka defini Ayiti? Ayiti, mizè, je klè, lanfè sou tè, m pa rete non. Lele, ou chita la? Non, m kanpe. On kesyon m gen pou w la wi menn. Pale non. Lele, èske de moun ki p ap fè anyen ka ansanm? Wi, sa kapab rive. Sof si yo boule lwil dèyè yo. Lele, Lele, sa w ka kouri konsa menn? M pral lakay la la pou m ka pete yon chanpay sou non Bondye. Poukisa? Petèt m ap pase bò boutik kote m konn achte kredi a, m tande kaye ki gen non yo boule. Yo Lele menn, ou konn poukisa m pi kòb ou la menn? M pa konnen non. Wi, gen yon moun ki di m menn madanm mwen ap twonpe m. Madanm mwen ap twonpe m menn. Kòm m konnen ou konn al lakay li, w al jere mari w, w al distrè tèt ou menn. So m bezwen pou w ban m kontwòl li. Pandan w fin ban m kontwòl li, m ap jere w. Kòm ou di w ap jere m, bat se pa madanm ou ki jere m avan. M pa konprann sa w di a la non menn. Bon jan w konprann. Ti ka mouye m ap jere w tande menn. Dakò frè m. Koze k gen isi? Lele. Ak gen. Ou te banm gen bon bagay pou ou wap relem lan. Wa kik la wi. Kot sa gade m. Kounya m pa vire a nèg ki pa al nan travay, nèg ki pa gen manni. Chak jou chita la fè grimas devan. Sa vle di wap travay? Wi map travay wi. Nan ki travay ou ye la? Nan misyon. Map fè djòl long. Map pran tripotay pou t ale. Hehe. Ok papa. Pa gen pwoblèm. Anben kòman n te ye? Kòm ou pa konnen m jodi a, nan yon ti travay ou pa konnen m. M ap pare tann ou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh Lele! Nou pral. Yo kase ponyèt ou? Awa ki nan travay m te ye. Pandan m ap moute boutik lan pou m al gade kiyès ki anndan, m sot tonbe sou ponyèt la wi. Mesye!